e de koripsyon Ariel Henry fè anndan peyi a. Jodi a nou menm, jan nou di l o nivo Alyans Pèp, pa gen okenn solisyon ki posib avèk Ariel Henry. Li klè ke jodi a tout solisyon ki pou retire e pou nou jwenn, ki pou retire Ayiti kote l ye a, li dwe pase pa demisyon e arestasyon Ariel Henry. Se sèl mwayen ki pou pèmèt ke nou jwenn yon altènativ, yon vrè konsansis pou nou kapab dote peyi a non sèlman de yon gouvèneman avèk yon lidèchip pataje e eklere nan tèt peyi a, pou nou kapab genyen sa nou rele yon bòn gouvènans, pou nou kapab dote peyi a de sekirite, pou nou kapab dote peyi a de eleksyon e pou nou kapab pèmèt ansanm de moun ki kite kay yo ke, alò, Ariel avèk ekip li, met moun, ansanm de moun ke yo mete deyò lakay yo, pou nou kapab pèmèt moun sa yo, yo retounen lakay yo. Pou nou kapab tou pèmèt gon ansanm de moun k ap viv nan dyaspora, ki gen byen yo isit an Ayiti. Non sèlman jodi a, ansanm de moun e avèk zam oubyen jan ke gouvèneman an plas la li gangsterize peyi a, li fè ke ansanm de moun sa yo pa ka rantre nan peyi a. Non sèlman yo pa ka vini, men yo vòlè sa yo genyen tou kòm byen anndan peyi a. Ebyen pou nou pèmèt ke moun sa yo kapab rekipere byen yo. E dezòmè nou di l, pèp la pa gen pou l kouri pou bandi, ni tou l pa gen pou l kouri sou yo. Sèl sa ke nou menm nou gen pou nou fè jodi a, se konsantre nou e mete nou ansanm pou nou kapab batay pou nou retire gang MISO a. Paske toutotan nou aksepte ke se gang MISO a ki toujou la, k ap dirije peyi a, n ap toujou gen presyon bandi sou nou. Kiyès ki gang MISO a? N ap elimine bandi jodi, n ap gen bandi demen. Ebyen se sa fè nou di, nou menm o nivo Alyans Pèp, nou klè sou sa, nou pa gen pou n pase pa 4 chemen pou nou solisyone sa k gen la kòm pwoblèm, se gang MISO a pou nou retire ki genyen Ariel Henry ki nan tèt li k ap dirije l. Otomatikman nou elimine gang MISO a, lè sa a tout sitwayen ap kapab non sèlman retounen lakay yo, timoun yo ap kapab retounen nan sal de klas yo, paske timoun koupe fache avèk lekòl yo depi lè ekip sa a rive sou pouvwa, paske pa bliye nou tout nou konnen l, ansanm de moun sa yo la, yo gen plis pase 25 mwa depi ke yo la, y ap teworize popilasyon ayisyèn nan. Yo fè peyi a, yo mete Ayiti an fe e an san jis pou yo kapab jistifye yon kèlkonk entèvansyon militè. Pou fè kisa? Jis pou yo menm pou yo ka pase plis tan sou pouvwa a, jis pou yo kapab fè de twa grenn goud anplis. Men se popilasyon ayisyèn nan, se sitwayen yo, se ansanm de pwofesyonèl anndan sosyete a ki fin kite peyi a, e nou toujou di l, pa gen oken peyi ki ka devlope san resous imèn. Men jodi a nou wè tout moun k al lekòl isit ann Ayiti, yo tout prèske kite peyi a, menm jan Duvalier te konn fè l.